Senatè Moïse Jean Charles, ou sou vant bèf enfo, anpil gaz lakrimojèn, e nan moman la, popilasyon an kouri, e moun ki te nan manifestasyon yo, nou wè menm ou menm, se jisteman flèm w ap bay. Kisa ou menm ou panse de mouvman sa ke lapolis fè, a savwa dispèse mouvman avèk dè grenad lakrimojèn? On pakèt lach yo ye. Nou bay yon konferans, nou te di n ap vin isi a depi premye fevriye 2024. Nou anonse nan Dèlma 47, n ap fè yon manifestasyon soti anba lavil la pase sou Dèlma, vin bout devan kay Ariel Henry. Senat lan avèk prezidans lan, pou desann nan Palè Nasyonal. Yon popilasyon de bra balanse, avèk yon volim jounalis ki deside vin pran deklarasyon devan kay Ariel Henry. Kisa yo fè? Olye polisye yo tande rezon, yo bonbade ni jounalis ni nou menm ansanm avèk popilasyon an. Ekoute, se yon pakèt irèsponsab e sa fè m mal pou lapolis ki yo menm nan menm sitiyasyon avèk pèp ayisyen an ap aji konsa. Men, sa ki fè m kontan, Popilasyon rive kenbe Ariel Henry prèske 2 zèdtan an otaj, li pa ka sòti. Sa se yon premye tès popilasyon an. E dè demen, nou pral vini n ap tounen ankò. Se pi gwo viktwa pou peyi an. Popilasyon prive Ariel Henry de 2 zèdtan nan tan l. E m wè kòman l ap pete kouri, ou te wè. Ou te la avè m, ou wè kòman l ap pete kouri. Sa vle di, se yon premye tès nou fè. M regrèt sa lapolis se konsa l aji. Men, se sa menm wi ki batay la. Oubyen w mouri, oubyen w viv. Ban m fè yon ti pale avè w. Lè m gade jenès la, gade kòman moun yo kouri kite peyi a. M ap mande kòman moun Site Solèy, moun ki twouve yo onivo sa n rele Kafou Fèy, Mayani, en, Men wout frè Pènye la. Moun Pènye, moun ki twouve yo Taba, Kwadèboukè, Okap, en. Okap gen lapè, se vre, men moun yo pa ka ale Okap. Ba Latibonit. Èske n ka rete? Nou konnen tout moun ki nan sant kote yo kite kay yo, yo deloje yo de fòs, moun sa yo p ap janm ka tounen lakay yo. E p ap gen manje. N ap mande kòman moun yo ka manje. DGI, gade sa l fè malere. Gade sa ladwàn fè malere. Yo favorize sèlman 9 fanmi. Ke peyi a pa gen kredi, menm si w fini nan inivèsite w pa gen sa anyen pou fè, hein, Ariel Henry gon akò, li di 7 fevriye 2024 l ap kite peyi a, men kounye a li prefere deklare nou lagè olye ke li tande rezon. Sèl sa m konnen, fanmi madanm Ariel Henry, madanm ni pitit li, pale Ariel Henry, sitiyasyon p ap dous pou li, se sa k fè dè demen n ap tounen ankò nan lari a, n ap tounen ankò nan lari a, ou wè sa nou fè, nou fè, ou pa konn fè non, nou fè tout pèp la vin tann nou Petyonvil. Paske m konnen depi anba, lapolis t ap kraze l. Ebyen, jodi an, m wè sa k pase, n ap tounen demen ankò. E lapolis se yon seri lach yo ye. Gouvènman defakto a se lach yo ye. Nou menm, nou p ap fè bak, paske nou sèmante, vi ou mò, fò Ariel kite tèt peyi a. Pèp ayisyen, nou tout, nan tout kat kwen peyi a, leve kanpe. M pa bezwen konnen kisa nou ye. Èske se advantis, batis, pantekotis, mizilman, vodouyizan, chofè taksi moto, peyizan, moun geto, moun lavil, hein, tout moun leve kanpe. Gen de ta pwofesè yo, yo gen 3 mwa y ap revandike, yo pa janm peye yo. Imajine w, gaspàn ki te gen kabinè yo kraze, gaspàn ki te notè, biwo yo kraze, gaspàn ki te gen ti boutik yo kraze. Kèl sa k rete nan peyi a? Moun ki gen gwo otèl yo, e pa moun ki gen etwal 3 etwal, 2 etwal non, moun ki gen etwal, otèl 5 etwal yo, moun ki gen gwo, gwo magazen yo, se sèlman yo k ap viv anndan peyi a wi. Epi 9 fanmi pran peyi an non, hein. Ou sonje Desalin, nèg t ap pale Gonayiv, Desalin te di pèp ayisyen, konbyen peyi ki te ede nou pran endepandans lan? Zewo. Konbyen peyi ki pa vin jwi endepandans lan? E li di si n kite lòt peyi vin pran endepandans lan nan men nou, vin pran peyi an nan men nou, se yon pakèt idyo nou ye. Christophe te di tou, prefere Jodi a, si n ta wè peyi a yo vle pran l nan men nou ankò, nou pa ka defann, pa gen lidè k pou defann peyi a, al chèche zo l kote l antere a. Mwen menm, m soti nan gran nò peyi a. M wè sa k ap pase Ayisyen yo. Ayisyen yo pa konnen si yo pral mouri. Yo pral fè Ayiti tounen peyi kaka, kote yo retire tout nwa yo pou blan vin eksplwate volim min ki anndan peyi a. Deja, apèn si yo konte avèk peyi Kata. Èske n ka rete pou n ap gade sa? M pa kwè sa. Ayisyen yo, mete fanm sou nou, mete gason sou nou. E jodi a, ke polis yo pran responsablite yo. M mande popilasyon an. Ou wè sa k pase la? Lè y ap manifeste, m atake vye boutèy dlo, vye bwa de pakat, vye bwa kabann kraze pou kapab retire nou nan sa nou ye la jodi a. Moy, ban m mande w sa, fòk nou di w ke manifestasyon an, Lè l rive o nivo de Dèlma 60, ebyen, polisye yo dispèse l avèk dè grenad lakrimojèn, malgre moun yo pa t gen anyen nan men yo. Donk, ou menm, ou sèmante, jan w sot ap di talè a, donk, Ariel Henry, toutotan l pa kite tèt primati, li p ap genyen lapè. Se sa w sot di talè a. Men, siy ke yo sot bay talè a, lanse gaz lakrimojèn sou jounalis, lanse gaz lakrimojèn sou popilasyon sivil la ki a de bra balanse, èske sa se pa yon siy de represyon oubyen se yon sinyal klè Ariel Henry voye bay? Nou an plèn represyon anba yon diktatè. Kisa k pase? Ou pa konn si Ariel Henry, èske se yon diktatè li ye? Ou pa konnen èske se yon prezidan? Ou pa konnen èske se yon premye minis? Men se yon moun irèsponsab ki nan tèt peyi an. E lè l nan tèt peyi an, Poukisa? Pou l sèvi loksidan avèk laboujwazi. Nou pitit Desalin yo, nou pitit Kristòf yo, pitit Kapwa yo, nou deside sèt fwa si oubyen nou mouri oubyen nou viv tankou moun. M di Ayisyen yo, si nou wè y ap fout anmède nou, ke nou fout kraze tout bagay, paske leta deja kraze. Èske n gen lopital, èske n gen DG, èske n gen dwàn? Tout bagay deja kraze. Men yo ap itilize nou, pran taks nan men nou, epi y ap fè vyolans sou nou. On timoun ki pa ka manje, on fanmi ki pa ka manje, on fanmi ki pa gen twalèt, on moun ki pa gen kay pou yo rete, ou gen kay ou depi 50 an ou deloje w, se pa vyolans li ye? Ou fin fè inivèsite ou pa jwenn travay, se pa vyolans li ye? Men y ap pare pou òganize kanaval la wi Moris. Non, kanaval sa a li p ap fèt paske nou deside fò Ariel Henry ale avan pou gen kanaval nan peyi a. Tout sa ki fè Ariel Henry ap pale la, se paske tout lidè yo gen nan yo k ap pran pòz lach, yo pa vle pran responsablite yo, men mande pou yo pran responsablite yo, e m kontan nou kòmanse konsète pou gen yon altènativ. Ayisyen yo pran desten peyi a an men. Demen si Dye vle w ap foule beton an, gen lòt estrikti, lòt pati politik ki te anonse y ap foule beton an. Èske n ap wè Moïse Jean Charles ki jisteman ap akonpanye lòt lidè? Gade, n ap kite beton an jiskaske Ariel Henry ale. E si l lè fò, nou di Ayisyen yo bare devan kay minis yo. E wè, nou sot kenbe Ariel Henry la pandan 2 zè de tan. E pou wè kòman li t ap pete kouri la. E finalman, pou yo kapab fè l sòti, yo bonbade popilasyon avèk gaz. On pakèt lach moun sa yo ye wi. Men, se domestik etranje yo ye. Se domestik sistèm ekonomik lan. Epi y ap trennen nou nan labou. Nou fout fatige ak bagay sa ankò. Ke nou mouri debou olye nou mouri ajenou. Ayisyen yo pran responsablite yo. Pa bliye. Ki pwochèn altènativ la, Moïse? Altènativ la. Sa w ap fè pou. Tout kote minis yo ye, n ap al bare devan kay yo. Bare tout kote nou konn Ariel rete. Si nou bare yo, nou pa tande, kòmanse mete dife toupatou devan kay yo. Se sa wi pou nou fè. Ou pa se Ayisyen pa konnen si yo tout pral mouri non. Sèlman Ayisyen yo, ou te sonje? Depi 2017, m te ap ban nou paspò pou nou ale. Se paske m konnen plan an. Mwen menm, m p ap responsab. Si m konnen sa, se pou m di Ayisyen yo sa, e fò m goumen kont sa. Se pou Lèzetazini di, avèk Kanada, avèk lè fanmi yo, yo gon plan pou Ayiti. Men se pou yo Moïse Jean Charles konprann plan an, e m pa lach! M pa bezwen moso gato! M pa vle pen! M ap fout defann peyi a jiskaske nou libere peyi a. Mèsi anpil. Vwala. E, bon, kounye a la w ap rantre Moy? Kisa m ap fè? M pral tounen, m pral chache kote gen jounalis, m kontinye pale avèk yo. E pou m di popilasyon an, m p ap antre, paske fò mobilizasyon an kontinye. Ok, mèsi bokou. Vwala. Mèsi avèk nou tout, entènot Vant Bèf Enfo ki jisteman te anba live lan, ki t ap swiv entèvyou sa ke Moïse Jean Charles li menm li t ap bay. Ebyen fò nou di w ke manifestasyon an kraze o nivo de Kafou, padon, Kafou 60, jisteman Musso, devan rezidans Ariel Henry. Ebyen pou le moman fò nou di w tout bagay sanse KO nan moman ke n ap pale a la. Mèsi avèk ou menm ki t ap swiv entèvansyon sa. Tchaw a la pwochèn.